nou, kijan nou ye, kijan nou ye? Jodi a se Rose Cuisine ki retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Ti videyo jodi a se yon ti legim ke m pral fè. Mezanmi, m te fè legim nan deja, e se si lè sa m te fè yon gwo legim, jodi a se yon ti kras legim m ap gen chans fè. M te fè yon gwo legim deja, epi malerezman, se jan m di nou, m te di nou deja sou chanèl la, se yon frè m ki konn edite pou mwen. Epi li vin pa t gen tan pou l te kapab edit videyo a pou mwen. Paske se yon videyo m te fè san vwa, se filme m te filme, li k pou mete vwa, m poko fò pou pati sila. Kounye a la videyo a m te gentan voye l ba li. M kwè m gen nenpòt 4 videyo konsa ke l pa t gen tan akoz travay li. Sa fè jodi a m ap fè yon ti legim tou tou piti epi m di ban m filme l pou nou. N a wè kijan m fè legim nan. Lòt legim nan te gen bon lanbi, sa pa gen lanbi, sa a sèlman gen ti sirik, li gen ti shrimp epi vyann bèf, m met yon ti pye kochon ladan. Epi m renmen pye poul. Ok, m mete, nou wè pye poul mwen kijan m netwaye l, m retire tout venn anndan l, wè. Byen netwaye, ok. Nou wè, li pa gen kras venn anndan l, ok, se konsa ke m fè l. Epi m te gen la, epi m lage 2 ti mòso ladan, ok. Nou wè. Se konsa, ok. Kounye a la, se legim militon m ap fè avèk kreson, avèk chou kawòt sèlman. So, m ap montre nou bagay legim yo kounye a la. M mete vyann mwen la, m poko lave l, mwen mete l la. M fin netwaye. M fin netwaye l. So, m mete yo la. M poko menm mete sitwon, mete anyen ladan li. So, m ap montre nou bagay legim yo kounye a. Yes, mes amours, me bagay legim yo. Ok, nou wè sa se kreson ki la. Sa se kawòt. Epi sa se militon. Epi sa se chou, chou yo gentan rache anba la, nou wè men sa yo se chou yo. Ok. So, ret branche avè m pou nou wè kijan sa ap sòti, mes amours. Se yon bon ti legim, menm si nou wè l piti la. Se yon legim ki pral koupe dwèt, ok. Koupe dwèt. Yeah guys, nou wè vyann nan la, vyann mwen nan asid nan, mete li nan sitwon, a sèl, avè vinèg. So, pandan se tan dlo a, mete dlo nan dife pou m chode l. Sa se dlo pou m chode l ki sou dife guys. So, ret branche avè m, mes amours. Yeah mes amours, sa se chodyè m, ok. Mwen mete legim nan la. M pa mete legim nan, gen moun ki fè afè a yo tout fason, ok? So, m pa gen pwoblèm ou menm ki pral gade videyo sa w pote yon koreksyon pou mwen. Pase m toujou kwè nan pozitif avèk negatif sa, yo pa mache san lòt. Men jiskavan menm ou pote l, m ka toujou di w sa. Gen moun lè y ap mete legim yo bouyi, yo mete l avèk vyann nan. Mwen menm, m pa mete l avè vyann nan, Piske lè w pral mete tout pakèt bagay sa yo bouyi, epi w pral mete yon pil dlo nan vyann nan, ok, militon an pral rann dlo, chou pral rann dlo, tout bagay pral rann dlo, epi lave tout vyann nan. Tout asid epis vyann nan, dlo fin lave sa. Epi tou gen moun lè yo fè l konsa tou, Lè y ap refè legim nan, yo vin rekòmande legim nan, yo remete epis. Mwen menm m p ap fè l konsa, ok. Se pou rezon sa ki fè m mete afè m bouyi apa. Mete la, nou fin wè tout afè m fin lave, se lave m fin lave yo, ok. Nou wè ti zong mwen byen pwòp, menm si nou wè zong mwen ap penetre. M pa renmen met fo zong nan men m konsa, epi zong mwen toujou byen kout, paske mwen renmen manje zong mwen, ok. Sa vle di ke Yo rekòmande legim nan pou yo remete epis ladan. Militon yo anba, kawòt la anba, nou ka wè sa. Yo remete epis pou yo rekòmande l. Mwen menm m p ap nan remete epis, se menm ji vyann nan, asid vyann nan, epis vyann nan, lè vyann nan fin bouyi, ok, se menm li menm m pral itilize lè m fin pile legim mwen, epi m pral penetre yo ansanm. Sa pa pran tan pou legim nan gen bon bay sòs vyann nan, bon asid vyann nan rantre ladan. Lè l fin pile byen fen, sa vle di ke kon w melanje yo, legim nan tou pran fòm vyann nan. Ok? Sa vle di m pa bezwen mete vyann nan bouyi avèk legim nan. M pa fè l konsa, nou wè chodyè m la apa. Epi apre m pral montre nou lè m fin mete vyann mwen, m fin episye vyann mwen, m pral met vyann mwen bouyi apa. Se konsa ke m fè l. Ou menm ou ka toujou fè l nan fason pa w. Ok, sa vle di chak moun nan manje, chak moun gen jan ou fè manje ou, chak moun gen resipi pa yo, ok? Chak bouk, chak chèf gen jan yo fè afè pa yo. Ok, mes amours, rete branche avè m. Mèsi pou sipò nou, pou lanmou nou, ok? M ap toujou di olye m di sipò ke m di lanmou, pase avèk lanmou, on peut faire tou, ok. Se gras a lanmou ki fè w kapab sipòte yon moun. Lè w fè yon moun kado yon bagay, se gras a lanmou w gen nan kè w. M pa pral di se lanmou w gen pou moun nan non, lanmou w gen nan kè w lan. Li pèmèt ou pataje, li pèmèt ou renmen moun, ok. Sa vle di, li pèmèt ou ede moun. Sa vle di mèsi pou lanmou nou, avèk lanmou nou, nou sipòte m, mes amours. Mwen renmen nou anpil, so ret branche, ede m grandi chanèl lan. Se pa la n ap rive, m gen volonte pou m travay, pou m pote videyo sou chanèl lan. M mande nou ede m pataje, ede m kontinye like, kòmante, abòne pou mwen, voye ba yon lòt zanmi, pataje an se li k nimewo 1, pase lè w pataje yon moun ki pat konn chanèl lan, l ap vin konnen l, sa vle di se konsa chanèl lan ap grandi. Mèsi anpil, anpil, anpil. So, mwa! Ok mes amours. Ok mes amours, la m fin mete dlo bouyi m sou vyann nan. Kòm se vyann bèf li ye, dabitid ou wè lè m ap chode vyann, m pa konn vide dlo bouyi sou vyann, se vyann nan m mete, men lè se poul, lè se tèki, kabrit, lè se poul lan m depoze l ladan tankou poul di, m depoze vyann nan ladan, m kite l fon ti tan. Lè se kabrit menm se bouyi m fè l bouyi dabò. Se bouyi m fè l bouyi dabò pou ke li kapab byen byen chode, paske kabrit yo, m pap ba w manti, mwen m pa moun ki renmen manje nan lari, m pa manje nan restoran. Fò m ta, m pa konnen ki kap m ta gen pou m al manje nan yon restoran, ok, lè m ap pale w de restoran, pe enpòt restoran. Se sa k fè m pa fè restoran fasil, guys, m plis, pa aza, once a year, like yon fwa pa ane, ou ka wè m ale nan restoran, m pa moun ki fè restoran, ok. Epi restoran prefere m mwen renmen ale, tankou m renmen kribich, m renmen lobster, m renmen Roma. Gon restoran m ale nan Red Lobster, ok, se la m al manje Roma avèk kribich, avèk krab, se bagay sa yo. M ale seafood, m renmen seafood, ok. Se konsa, apre sa, mwen menm se yon fanm ki konn fè manje, guys, se yon fanm ki konn fè manje. Mezanmi, m pa konn, pye poul lan, se premye fwa m mete l, m ap mete l nan legim. Pase m te genyen la, m anvi manje ti pye poul la, m di a, ban m mete, ban m mete. Si w wè sa, m pa menm mete anpil, pase m te gen yon bon kantite m achte, timoun yo renmen pye poul. Lè m fè sòs pye poul pou yo, m pa mete anpil, plis ke m te anvi manje, mwen menm mete 2 ti grenn pou tèt pa m. Ok? Se konsa sa ye, mes amours. So, ok? Sa vle di vyann mwen byen chode. Ok, vyann mwen byen chode. Epi kounye a la, nou pral tranpe vyann nou. Wi, gade yon ti piman m te mete la, lè m ap lave vyann nan, m renmen kraze ti piman lan yo sometime. Ok, m lave vyann nan avèk ti piman. M renmen piman anpil, guys. Mwen renmen piman. Epi vyann isit yo, konnen bagay glase, oblije fè yo byen, mes amours. Oblije fè yo byen pou yo gen bon gou. Se sa k fè m pa ka manje nan men nenpòt moun, paske mwen renmen manje ki gen bon gou. Lè m ap manje, se pou m pran gou manje a. Si m ap manje manje etranje, m gentan konnen se yon salami m ap pran, ok. Men, depi se manje ayisyen, fòk li byen gou. So, se konsa n tranpe vyann nan, guys, m pale twòp. Nou wè la, m fin chode vyann nan, kounye a nou pral tranpe vyann nan, guys, ok? Ok, mes amours, la nou kapab wè vyann nan fin tranpe, mes amours. Mwen fin tranpe afè m, met tout ti bagay ladan li. So, nou pral mete l nan dife. So, m pa t montre nou lè m ap tranpe l, but nou ka wè men epis lan, ok? Wè epis lan, nou wè l? Se bon epis, se mwen k prepare l. Ok, ou menm k ap gade videyo a, m vann epis, Rose Cuisine Épices. Sa, nou prepare l sèlman avè lwil oliv, avè bè sèlman nou mete nan epis lan. Nou pa mete dlo, ok, wè li? Wè jan epis lan ye, chita. Vini, nou panche l, wè. Se konsa. So, m pral mete l sou dife, guys, ok? La moun nou wè, vyann nan ap bouyi. Wè sa m ap pale nou de vyann nan? Èske nou wè? Ok? Sa vle di wè la m poko mete batize l ak dlo. Imajine w si m te pran legim nan m mete l sou li pou m te vide yon lòt dlo, ou wè la, ou wè dlo l rann? Sa vle di se dlo pay li rann. San ke m poko batize l ak dlo. Ops, chalè a. San ke m poko batize l ak dlo, nou wè kantite dlo ke li menm li gentan rann. Èske nou wè byen? Wè, m espere nou wè. Nou wè, sa se dlo pa l li rann. Sa vle di ke se sa k fè m pa mete legim nan bouyi ansanm avè l, m mete apa. Kounye a, nenpòt ti gout dlo m mete, li pral deja kwit, oke. Epi tou, kribich yo, m pral retire yo pou yo pa kraze. Ou konnen kribich lan pa gen sipò. Depi l fin chode la, m pral tou retire l. Epi lè m ap fè legim nan, lè m ap kòmande l, m a mete l, nou wè. Oke, mes amours. nou, sa se legim nan la. Legim nan bon, kounye a la, m pral pile legim nan, ok. So, m pa renmen lè kawòt la pile, m just ap rache kawòt la, n ap wè nou pa wè kawòt lan la, men kawòt lan la. Pou m kapab rache yo lè m fin pile legim nan, mes amours. Amour, nou wè legim nan fin pile, ok. Legim nan fin pile, m pral ba nou feedback de vyann nan kijan sa ye, mes amours. Yeah guys, men kijan vyann nan ye, wè dlo a fini. So kounye a la m pral rousi vyann nan pou nou fè legim nan, ok. So nou wè ji vyann nan, sa se yon ti, sa se shrimp lan m mete nan sa. Ok, sa se rès ti sòs vyann ki rete. M retire l nan chodyè a, nou wè jan l sanble, se li pou m kapab siye vyann nan avèk li, ok. Nou wè li? Yeah guys, vyann nan ap byen pran koulè la, ok. L ap byen pran koulè. M ap rousi vyann mwen, ok mes amours. Kounye a la, vyann nan fin pran koulè guys, wè. M vide shrimp lan, wè, shrimp yo, m te retire pou yo pa t kraze. Kounye a la, m vide yo ladan. M vide yo nan chodyè a, nou wè. Pou m melanje ansanm avan mwen mete legim nan. M pa met dlo ladan guys. Mwen sa se menm ji vyann nan. Ok. Sa se menm ji vyann nan. Kòman ou ka mikse sa avèk legim nan pou vle pi l pa gen gou. Hein? Nou pa bezwen toufe legim nan ak vyann nan pou l gen gou. Nou menm lè nou fè l nou konn sa n ap fè. La m pa pral mete epis ladan. Hein? M pa pral mete anyen. Menm ji vyann nan. Se avèk li m pral brase l, ok. Sa vle di manje nou se koupe dwèt, ok. Wè li? Koupe dwèt. Koupe dwèt, ok. Menm ki bezwen ti spesyal manje sa yo, bon ti legim ke m prepare, pa ezite inbox mwen, mes amours, inbox mwen. Sa son bon legim militon, ok, inbox mwen, plase kòmand ou, ok, envite yon moun, envite de lòt moun, plase kòmand nou, jou nou vle manje l la pou m prepare l pou nou, ok. Ok mes amours, na di m sa nou panse, nou wè legim nan deja ap bouyi, m fin melanje l, ok. So la, l ap byen bouyi, ok. L ap byen bouyi la, mes amours. So, m pral met ti jiwòf ladan li, met ti ten ladan li. Epi that's it, met ti bè ladan, m poko mete sa yo, m fin mikse ansanm. Epi, m pral met ti bè yo penetre ladan li. Se, mwa, koupe dwèt. Kijan w vle la pou legim nou pa gou, ok? Yon ti legim trè gou, mwa! Mwa! Ok, mes amours, nou kapab wè la, legim nou deja prèske pare. Sa vle di m mete sa yo, li pare. Dabitid, se konsa m renmen fè legim. Lè m fè legim, mwen m toujou rache ti seleri, ti piman dou vè wouj avèk ti zonyon pou ke m mete nan legim nan. Ok, se konsa mwen menm mwen fè l, ban m mikse l byen. Ok guys, sa m fin melanje yo, nou wè la. So, melanje tout bagay ladan. Legim nan deja pare la, nou pral fèmen fou a, ok. So, se konsa. Legim nan deja pare, n ap fèmen fou a, guys. Yeah, mes amours. Nou pral drese pou nou, guys, ok. Ok, mes amours. Vwala, legim nan pare, mes amours. Nou wè legim nan, legim nan pare. Nou pral manje. Kòm nou konnen se pa konsa legim nan pral manje, m oblije montre nou yon ti diri ke m te prepare. Ok, m oblije montre nou, se yon ti diri kole ke m fè pou legim nan, ok, men yo la. So, enjoy guys, manje avè m, manje avè m, bon apeti. M ka di nou bon apeti, paske nou pral byen manje, paske manje a gou. Mwen di tout moun mèsi ki gade videyo a de kòmansman jiska lafen. Ok, mwen di nou tout mèsi pou sipò nou, mèsi pou lanmou nou. M ap kontinye travay pou nou, pou m pote bon videyo pou nou. Ok, sou chanèl lan. Ok, sa vle di ke pa bliye Rose Cuisine la pou pote bèl videyo pou nou. Ok, mwen renmen nou anpil, kontinye sipòte m. Si w te renmen videyo a, si w renmen sa m fè a, pataje l, lage l sou stati WhatsApp ou, lage l sou stati Facebook ou. Paske gen yon lòt moun ki ta anvi fè l, ki pa ka fè l. Gen yon lòt moun k ap di, oh, kijan manje Rose la fè parèt konsa? Mwen lè m fè l, li pa parèt. Ebyen, pandan l gade l, l ap tou aprann kijan pou l fè l, paske moun pa janm fin konnen. Mwen menm, m pa fin konn tout bagay. M ap try, m ap fè efò. But se menm jan tou, gen yon lòt moun ki de menm tou. Ok? Ban m fè ti montre nou legim nan ankò byen, ok? M ap fè ti montre nou li byen. Se koupe dwèt. Mwah! Ok, m ap kite nou la avè videyo a pou jodi a, guys. N ap wè nan yon pwochen videyo, mes amours. Mwah!